Hey tout moun, nou back apre kèlke jou poz. Mwen sorry koz mwen te gen ti pwoblèm teknik. Here we go. Nan videyo jodi a, nou vin pale w de Mechans-T e Wendyy. Anpil fans rap kreyòl te konstate Mechans-T se yonn nan rapè depi 2023 a te kòmanse a jiskaske li pral fini la, Mechans-T rete a menm tandans lan. Malgre li te gen yon mizik sou albòm A Tab la ki te fè anpil tole, malgre sa bout vibe pa gen kanpe. Gras a tout tole sa yo, li pwobab pou Ticket Magazine seleksyone Mechans-T pami rapè de lane yo. Kesyon m ap poze nou nan espas kòmantè a, èske Mechans-T meyè rapè menm jan li te fè l an 2020 an? Si sa enterese w, dat w ap gade videyo a la, sa w ap tann pou like, pou abòne zanmi m? Ou ka wè l trè evidan ke Mechans-T se yonn nan rapè ki travay anpil pandan ane a. Men m pa vle okenn moun inyore sa paske gen anpil lòt atis ki travay tou. Nou raple nou tou dènyeman la Trouble Boy te lage albòm li la. Ou konnen ke Telo te lage yon EP. E Roody Roodboy fenk lage albòm li la, etc. E tant d'autres atis ki te travay au cours de ane sa. Men yonn nan rezon ki ka fè ou konsidere ke Mechans-T travay pase tout, se paske Mechans-T pa janm pase 2 ou 3 mwa pou l pa lage yon bagay. Oubyen li anonse yon pwojè ki pral sòti, kit se yon feat, Mechans-T toujou la devan je w. Lè l pa buzz li sou mizik, osinon li nan drill, misye chwazi rive sou piblik li an yon lòt fason ki diferan de lòt atis yo. Otomatikman e klèman nou ka wè challenge lan rete ant Wendyy avèk Mechans-T. Mwen pèsonèlman m pa konnen ki etid Ticket Magazine ap fè nan moman pou l vin avèk rezilta meyè rapè 2023 yo. Kisa nou panse? Èske Ticket Magazine pral fè nominasyon sa a pa rapò avèk moun ki fè plis bri pandan ane a, ou atis ki fè hit pandan ane a, ou ankò moun ki travay plis de lane? Pou nou kapab eseye konprann, gen yon ide de kiyès Ticket Magazine kapab chwazi kòm meyè rapè de lane, m pral eseye 4 eleman ke rapè ki ranpli 4 eleman sa yo, se li menm mwen kwè ke Ticket Magazine kapab seleksyone kòm meyè rapè. Premye eleman, èske atis la te travay pandan ane a? Dezyèm eleman, èske atis la te fè hit pou ane a? Twazyèm eleman, èske atis la te gen yon slogan ki t ap mennen pandan ane a? Katriyèm eleman an, èske yo te pale de atis la? Èske atis la te fè ase pandan ke li t ap travay la pou yo te pale de li, eksetera? Ann pran egzanp Fantom. Pou kalite pwa ke Fantom peze nan rap kreyòl, mwen rete kwè ke fanatik Fantom ap admèt ke Fantom pa travay ase nan rap kreyòl pou ane sa. Premye kesyon m, èske Fantom te travay pou ane sa? Fantom travay, men Fantom pa travay ase. Dezyèm kesyon, èske atis la te fè hit pou ane a? Mwen pa kwè ke Fantom te gen yon mizik ki te fè hit pou ane sa. Paske pifò mizik Fantom te fè yo se kolaborasyon e dènyeman la Fantom te lage mizik li ki se Veye Yo. Èske atis la te gen yon slogan pou ane a? M pa kwè ke Fantom te gen yon slogan pou ane a. Èske yo te pale de Fantom? Wi, yo te pale de Fantom, men se pa t nan yon tèm de yon mizik li te sòti. M konnen ke nou pral fache, men se yon reyalite. Kounye a, an nou pran Wendyy. Wendyy se yonn nan pi bèl atis rap kreyòl e yonn nan bèl atis ke rap kreyòl posede. Premye kesyon, èske Wendyy travay ase pou ane sa? Non. De kolaborasyon, Gad sa n fè featuring Taylor avèk Piro featuring Blondedy. Sa montre ke Wendyy pa travay ase pou ane sa. An rezon l ap prepare pwojè li. Dezyèm kesyon, èske atis la te gen yon hit pou ane a? M pral reponn menm fason. M pa vle yon pakèt moun konsidere bèl videyo, bèl mizik kòm yon hit. M pa ret kwè ke Wendyy te gen yon mega hit pou ane sa. Twazyèm kesyon, èske atis la te gen yon slogan pou ane a? M rete kwè yon pakèt moun te konsidere si l pa nou, li pa bon kòm yon slogan. Paske yon pakèt moun te kòmanse ap itilize pou yo te kòmante anba videyo lòt atis lè yo santi yo voye flè. Katriyèm kesyon, èske yo pale de atis la? Wi, mwen kwè ke jiskaprezan y ap pale de Wendyy. Kounye a m ap pati pou Mechans-T pou nou ka wè egzakteman, daprè avi pa m, kiyès m panse ke Ticket Magazine kapab seleksyone kòm meyè rapè de lane. Here we go. Mechans-T pa sèlman yonn nan meyè atis ke rap kreyòl genyen, men Mechans-T pwouve tout moun ke li se yonn nan motè rap kreyòl genyen. Nou ka remake sa tou, kit game nan cho, kit game nan frèt, Mechans-T toujou la. Yon atis kapab toujou ap fè bri, lè l ale, lè l retounen, l ap toujou jwenn Mechans-T la. Premye kesyon m, èske Mechans-T travay pou ane a? Wi, Mechans-T travay pou ane a. Tout moun ka remake ke trè byen ke jan m te di nan kòmansman videyo a, ke Mechans-T pa janm pase 2 ou 3 mwa san l pa lage yon bagay ou yon feat. Dezyèm kesyon, èske Mechans-T te gen yon hit pou ane a? Pami hit m ka di ke Mechans-T fè sou albòm li an, se Pa Kriye avèk Nou Vle Viv. Twazyèm kesyon, èske Mechans-T te gen yon slogan pou ane a? M ret kwè ke yon pakèt moun te konsidere ke manje a pare kòm yon slogan. Nan pati sa a, n ap oblije bay Mechans-T 80 pousan pwen, paske slogan sa a te deja egziste depi kèk tan. Men se Mechans-T ki te vin avè l ki fè tout moun t ap pale de li. Katriyèm kesyon, èske pandan ane a yo te pale de Mechans-T? Wi, m rete kwè misye se yon atis ke yo pale de li anpil, sitou aprè albòm li an. Sitou ankò, misye toujou ap travay san kanpe. E menm jiskaprezan Mechans-T toujou ap travay, ke moun pa janm kapab sispann pale de li. Tonnè boule m sezi. Mèsi a ou menm ki tap enjoy ti video sa, pa bliye like video sa e abòne a chanèl la, kite yon kòmantè di sa w panse nan espas kòmantè a, epi gang gang na kwaze nan lòt pi bèl video ankò.